pa vin gay wi ankò. Hello les tourtereaux. Bon mari. Oh, c'est quoi ça? Ala cute, fè foto, videyo. Sa k pase la? Oh my God, l'amour! L'amour! Men-le, men-le! Men ni papa. Let me see Didi. Mete bagay la. Yo frè, fè espas, fè espas. Pran afè w. Kale kò w bebe. Kale kò w. Mete ajenou, mete afè w. Fè espas. Kale, kale nou. Mete. Talè. Mete l. Pran l, pran l. Ala cute. Gen bagay k ap pase lè w pa la, ou pa okouran. Ou pa la, ou pa okouran. Moutre manman w men w. Moutre manman w men w. Oh mon bébé, oh mon bébé. Talè ou konplis wi. Non, ou konplis. Fiyansay oubyen yon maryaj? On maryaj, on maryaj. Bon, poukisa moun nan, e nou l te renmen, koup la l te renmen, li te renmen gade, but li pa jwenn kòmsi plezi ankò, li pa jwenn plezi ankò pou l ap gade mwen menm sèl. E m pa wè ki videyo pou m fè, m p ap ba nou manti, m chita plizyè fwa devan kamera pou m eseye fè yon videyo, m pa kapab. Hey coucou guys, sa k ap fèt, sa k ap fèt. M espere ke nou tout pòte nou byen. Epi m ap pwofite di nou Joyeux Noël epi bòn ane. On ane ki te vrèman, vrèman, vrèman pa fasil. Pa t fasil ditou avèk COVID-19 lan. So, si w vivan toujou, di Bondye mèsi. So, nou menm ki Ayiti, fè atansyon, ok, pou kidnapping nan, fè atansyon nou menm ki pral enjoy nou ak mennaj nou, ak fanmi nou, ok. So, se pa pi bon nou pi bon pase sa, men Bondye fè nou gras. Bondye fè nou gras, guys. So, yeah. Bondye fè nou gras. Nou mèt di Bondye mèsi paske Bondye fè nou gras. So, se pandan m chita la, epi m wè fò m fè ti videyo sa, paske m pa t ko gen kouraj pou m fè ti videyo. Pou m fè videyo, pou m eskize m oprè de nou paske m pa janm post videyo. Dènyèman m te post yon prank, but li pa menm fè anpil views, m pa konnen sa k pase. Men m kwè nan epòk m post li an aswè, YouTube te gen pwoblèm. Yo te ekri m, yo di m sa. YouTube te ekri m, yo di m yo gen pwoblèm nan rezo a, donk sa vin fè l manke views vrèman. Yo pa t pataje l vrèman. Donk, demen si Dye ve, videyo sa anvan minwi ki ap 24 desanm, m ap anonse nou ke m ap pran yon ti poz sou chanèl lan. M ap pran yon poz paske m pa gen enspirasyon e m pa vle pote nenpòt bagay pou nou. M pa ka fè nenpòt videyo pote pou nou. M vrèman renmen YouTube. M gentan gen 1 an konbyen sou chanèl lan. Paske chanèl lan, jan nou konnen an, se yon chanèl koup li ye, te ye. Tout sa m te anvi fè sou chanèl lan, se pou m montre sa m ap viv avèk l, lanmou nou. Yon bann bèl bagay, ou konprann sa m di nou an, lanmou nou, pataje konsèy, pataje yon bann bèl bagay ki gen rapò avèk relasyon nou. Pou nou vin wè kòman fanmi nou an ap grandi. Men malerezman, Kan l vin pa sou chanèl lan ankò, chanèl lan vin pa menm jan ankò. M pa gen enspirasyon pou mwen sèlman. M pa, ou wè menm chita m chita la pou m ap fè videyo la, m pa santi m retwouve m, ok? M pa santi m retwouve m pou m ap fè videyo pou kò m. Oubyen si m ap mete yon moun ki pa konn, ki pa vrèman konnen ke kòman chanèl lan fonksyone, kòmsi m annik, ok, m annik deside fè yon videyo avèk yon moun konsa. But m pa p retwouve m paske m te gentan di chanèl lan se yon chanèl koup li ye. M pa konn kilè m ap back sou YouTube, men lè m ap back la m swete ke m ap gen bon enspirasyon pou m pote bèl videyo pou nou ka fè nou plezi. M pa ka pote, m pa ka pote vye bagay pou nou. So dènyèman gen yon moun ki kòmante ki di chanèl lan vrèman kòmanse raz. Bon m pa kont ou. M pa kont ou paske vrèman vre pa gen anyen sou chanèl lan. E gen anpil moun ki still ret abòne avè m, men ki pa gad videyo yo ankò paske, bon, poukisa moun nan e nou l te renmen, koup la l te renmen, li te renmen gade, but li pa jwenn kòmsi plezi ankò, li pa jwenn plezi ankò pou l ap gade mwen menm sèl. E m pa wè ki videyo pou m fè. M p ap ba nou manti, m chita plizyè fwa devan kamera pou m eseye fè yon videyo. M pa kapab. M pa kapab. M pa, m twouve m raz. So, si m twouve m raz, se si ke nou twouve m raz tou. Bon, se avèk anpil, anpil regrè ke m ap di nou. M pa ka kontinye konsa, sa byen fè m mal, sa fè m mal amò, paske m renmen chanèl lan, m renmen kòmsi pou m ap post tout sa k gen rapò avèk vi m. M renmen sa, m p ap ba nou manti. Malgre se pa tout bagay w ap konnen de vi youtubers yo, ou konprann, men m te vle pataje majorite bèl ti moman avè nou, men m pa jwenn anyen pou m filme. Lè m sòti m ka fè vlog, men vlog yo ap raz. Pou mwen, m p ap ba nou manti, m retwouve m nan fè prank. M trè retwouve m nan fè prank. Men chita devan kamera pou kò m nan, nada. M pa kapab. M pa kapab. So, sa vrèman fè m mal. Sa vrèman fè m mal pou mwen. L ap kontinye konsa. Si se te pou mwen, chak jou nou t ap jwenn videyo sou chanèl lan. Chak jou. Chak jou Bondye mete nou t ap jwenn, nou t ap jwenn videyo sou chanèl lan. Si se te pou mwen. Men lavi, lavi, lavi youtubers, youtuber pa fasil vre. On moun ki panse l fasil, ou menm k ap gad videyo sa, ou anvi fè yon chanèl youtube, ou panse l fasil. Li pa fasil. E ou pa ka pot nenpòt bagay tou pou ap bay moun yo gade. Sitou nou nan yon moman ki vrèman difisil. Kòmsi toutotan on moun ka pot on videyo ki pou mete souri sou lèv on moun, li vrèman enpòtan. M pa konn kilè m ap tounen sou chanèl lan, men se si ke depi m gen bagay ki enpòtan, m ap post, ok? M ta renmen post bèl bagay. Si chanèl lan te still rete koup, m gentan konnen nou t ap jwenn anpil bèl bagay. Ok, paske lè w gon chanèl koup, li mache plis ke ou menm ki pou kò w. Depi w gon chanèl koup, franchman, moun yo ap renmen wè w, y ap renmen pou y ap gade, bagay sa yo, bagay bla bla bla. M vrèman pa jwenn anyen pou m post. M vrèman dezole e m ekskize m, m espere ke n ap rete abòne avè m, ok, n ap rete abòne epi ou ka toujou voye yon moun abòne avè m. Ou ka toujou voye fanmi w, zanmi w abòne avè m. Yo ka gade videyo ki te la deja yo, donk. Se si ke n ap toujou jwenn mwen sou TikTok. Paske TikTok amizan, but ki pa menm jan avèk YouTube. Ok, n ap jwenn mwen sou Instagram. Se la m post bèl ti foto m yo. Ok, se la m post bèl ti foto m yo. So, m pa jwenn anyen pou m post, guys. Chak tan m chita devan kamera, m santi m raz. M santi kòmsi se avèk krèl pou m ta fè videyo. Pou m ap, e ladan m retwouve m, se sa m anvi, se sa m vle. Se konsa m santi m alèz sou chanèl la avè l ki vrèman difisil, ki pa ka fèt kounya, but se sa. Se sa m vin anonse nou, m espere ke n ap konprann, e m espere nou pral swiv mwen sou Instagram avèk TikTok, paske de rezo sosyo sa yo m ap stab sou yo. Sou TikTok m plen anpil, m gen anpil bèl videyo ki funny. Sou Instagram mwen post anpil bèl ti foto, epi mwen konn live tou sou Instagram. Ok, m toujou live sou Instagram. So, mes amours, m renmen nou anpil. M p ap ba nou manti, guys. M renmen YouTube anpil. M renmen YouTube, m renmen YouTube amò. Men m pa ka pot nenpòt tenten pou nou, m pa ka pot nenpòt videyo pou nou, m pa ka poste nenpòt videyo. Ok? M pa ka, m anvi fè yon bagay de nouvo. M anvi fè yon bagay de nouvo. M te di chanèl lan, se pou nou ka wè mwen menm ak Krèl kote n ap rive. Pou nou wè pitit pa nou, si posib pitit pitit pa nou. So men m gen espwa sa ap fèt. Se si ke n ap wè pitit mwen sou chanèl lan. Ka pa kounya, men n ap wè l. Ok, so, men pou le moman la, bagay yo pa fin stab. Bon, yon ti jan vrèman difisil pou m filme, paske antouraj mwen pa vrèman stab pou m fè videyo avè yo. Bon, m oblije, e m pa ka fè videyo pou kò m. M twouve m raz pou m fè videyo pou kò m. So, m pa konn kilè m ap tounen sou chanèl lan. M p ap ba nou yon dat, m p ap ba nou yon jou. Men m espere ke li p ap twò ta pou tout bagay antre nan lòd yo pou m fè videyo pou nou. Pou m fè kè nou kontan. But, sa vrèman fè m mal, guys. Sa vrèman fè m mal. M ap fè videyo a la e kè m kenbe pou m pa kriye paske m renmen chanèl la, m renmen chanèl YouTube mwen, m renmen sa. But m te gentan di pou ane a, avan ane a fini, omwen m t ap bat pou m gentan a 3000 abone. But malerezman, se pa sa ki fèt, se vrèman raz e difisil. Bon, mes amours, m ap kite nou la, m p ap kenbe nou twòp. Epi, God bless you guys. Pwoteje nou, ok, fè sa k bon. Epi pa bliye ke fè tout sa nou gen anvi fè, ok? Menm ke nou anvi fè yon makak, fè l, ok? Sa ki konte se sa w anvi fè, ok? Depi w konnen w ap santi w byen. Paske ane 2021 an k ap antre la, li p ap fasil ditou, ok? Paske se pa bebe n ap bebe, se granmoun n ap granmoun. Ann fè bagay ki pou fè nou santi nou byen. Ann fè bagay ki pou fè nou avanse. Ok? Epi pa bliye al follow paj biznis mwen an ki se New Fresh 509. Pou ane 2021 an ap vrèman gen bèl bagay sou pou vann, ok? Mes amours, bisous. Epi m renmen nou anpil anpil. M espere n ap wè nan yon lòt videyo. Menm ke se p ap kounye a. Bisous. Bye.